Seigneur notre Dieu, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non'w, nou di'w mèsi, nou rann glwa, chè Sen Dye, a ou menm. Oh, nou prezante devan'w maten an, Senyè Dye, amèn, pou nou ba'w glwa. Nou prezante devan'w pou nou fè lwanj, pou nou egzalte non'w, paske ou se Bondye fidèl. Comment rendrai-je à l'Éternel pour tous ses bienfaits envers nous? Alléluia, c'est ici la matinée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Maten an, chè Sen Dye, nou gen rezon pou nou adore'w, nou gen rezon pou nou louwe non'w, nou gen rezon pou nou di'w mèsi, nou gen rezon pou nou fè lwanj ou. Si nou ka travèse sware sa, o non de Jezi, se paske ou fidèl. Malgre, chè Sen Dye, amèn, tout plan dyab la fè, tout atak yo fè pandan n ap dòmi an, men yon lanj de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, il les arrache de danger. Amèn, amèn. Nou p ap janm sispann beni non'w nan lè 6 è di maten sa, Senyè Dye. Nou pa ka pa adore'w, nou pa ka pa ba'w glwa, ou menm sèl ke ou merite. Ou se Bondye fidèl. Mèsi, chè Senyè Dye, paske pandan lannwit lan, ou voye zanj ou pou sekirize n, ou voye zanj ou, chè Senyè Dye, pou pwoteje n, chè Senyè Dye, amèn. Mèsi anpil, Senyè Dye. Maten an, gen anpil fanmi ki leve, ki an jwa paske yo pase yon bòn sware, men konsa tou gen anpil lòt ki leve ki nan tristès, paske yo gen moun yo ki t al dòmi yo pa leve, gen moun yo ki t al dòmi se lopital yo kouri avè yo nan maten an, gen anpil moun, chè Senyè Dye, ki te dòmi, Senyè, amèn, li leve ak yon doulè, paske dyab te vin atake yo pandan lannwit, yo te nan gwo batay pandan lannwit lan, men yo viktim, yo leve maten an, tout kò yo ap fè yo mal, men chè Senyè Dye, ou te pwoteje nou, nou rann glwa ou menm, se pa paske nou bon non, chè Senyè Dye, men maten an nou prezante devan ou, Senyè, pou nou remèt jounen an nan men ou, chak moun, chè Senyè Dye, ki pral pran lari, ki pral nan aktivite yo, m mande w beni yo, chè Senyè Dye. M deklare jounen sa se yon jounen beni o non de Jezi de Nazarèt. M deklare jounen sa se yon jounen ki beni, se yon jounen ki beni. Ke chak moun, chè Senyè Dye, pral antre nan aktivite yo, ke yo beni, ke moun sa, amèn, ke ti machann yo beni, kèlkeswa aktivite yo, gwo negosyan yo, e anplwaye yo, ouvriye yo, e patwon yo, ke yo beni o non de Jezi. Se pou pèp ou a, chè Senyè Dye, amèn, al travay, se pou yo beni tout sa ke yo manyen, se pou yon sijè de benediksyon. Nou pa ka pa adore ou, Jezi, nou pa ka pa louwe non ou, o non de Jezi. Amèn, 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 amèn. Nou deklare le sang de Jésus sou lavi nou, ou va akonpanye nou pandan ke n ap pran lari, pandan ke chak grenn moun, malgre travay poko ouvri, chè Senyè Dye, fòmèlman, men timidman, chè Senyè Dye, moun yo k ap fè ti soti pou y al chèche lavi, nou mande w va pwoteje yo, Senyè, kont toutes les ruses du diable, ou va pwoteje yo, chè Senyè Dye, kont tout plan satanik, o non de Jezi, nou deklare kèlkeswa konplo k ta fèt kont sèvitè e sèvant de Dye nan jounen sa a, nou deklare yo san efè o non de Jezi. Nou plonje yo dans les profondeurs de la terre. Nou plonje yo o non de Jezi nan labim, o non de Jezi de Nazarèt. Papa nou ki anwo nan syèl la, se pou non w beni, wi, se pou non w beni Yawe, se pou non w beni Jewova, se pou non w beni, chè Sen Dye, se pou, amèn, glwa w briye, chè Sen Dye, tout kote, partou e ayè, kèlkeswa kote nou rive, se pou nou temwanye grandè w. Nou deklare benediksyon sou lavi fanmi n, nou deklare benediksyon, amèn, sou lidè yo, nou deklare benediksyon sou pastè yo, nou deklare benediksyon, amèn, e sou pèp ayisyen an, nou deklare benediksyon sou pèp Repiblik Dominikèn nan, nou deklare sou pèp, amèn, sou Izrayèl, benediksyon sou Izrayèl, benediksyon sou tous les pays du monde, au nom de Jésus de Nazareth. Se pou nou, amèn, amèn, amèn. Ak Jezi, se pou nou triyonfe. Ak Jezi, se pou nou reyisi jounen an. Ak Jezi, se pou nou reyisi nan jounen an. Ak Jezi, amèn. Se pou tout bagay mache byen. Au nom de Jésus de Nazareth, ou va pwoteje nou, Senyè. E konsa nou va ba w glwa, menm sèl ke w merite. Papa nou ki nan syèl la, nou remèt jounen an nan men w. Fè gras, fè sa w vle, pran kontwòl. Ke volonte w fèt nan lavi nou. Li chè Dye, konsa nou va ba w glwa, menm sèl ke w merite. Que ton saint nom soit béni. Que ton saint nom soit béni. Que ton saint nom soit béni. Nou konnen, chè Senyè Dye, menm jan l di nan le psaume 103 et le verset 10, il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous punit pas selon nos iniquités. Pè, ou p ap trete nou selon sa nou fè. E men, chè Senyè Dye, ou fè gras. Nou konnen, chè Senyè, nan mizèrikòd ou, w ap padone chak grenn moun. Fè nou gras, jounen an nan men w, asiste nou. E konsa, Senyè, nou va ba w glwa, menm sèl ke w merite. Que ton saint nom soit béni. Au nom de Jésus de Nazareth, toute gloire c'est pour vous, Seigneur. Alléluia. Merci, Seigneur Jésus.